Nan videyo sa a, nou pral montre kijan jwèt domino se yon fason pou aprann epi pratike matematik ak timoun. Nou rekòmande pou kòmanse avèk yon seri doub 6 ki gen 28 pyès oswa domino. Lè timoun yo pare, ou ka elaji ak lòt seri tankou doub 9 oswa 12 ki pral ba ou domino ki rive jiska 9 oswa 12 olye de 6. Pou jwe, premye bagay la se gaye domino yo sou tab la epi pale de yo. Kisa ou remake? Wi, gen de gwoup pwen ak yon liy nan mitan, epi gen kèk nan yo ki pa gen okenn pwen. Ou kapab mande timoun yo tou pou yo aliyen domino yo. Sa ap ede yo pratike lòd nimewo yo. Yo ka kòmanse avèk 0 epi answit jwenn yon 1, yon 2, yon 3, yon 4, yon 5 ak yon 6. Oke, gade, nimewo ki pi wo nou genyen nan seri nou an rive jiska 6. Sa ap ede yo abitye prete atansyon sèlman sou yon sèl bò domino a alafwa. Ou kapab pale tou sou konbyen pwen ki genyen an total. Mande, Oke, si nou genyen 3 pwen sou bò sa a ak 2 pwen sou bò sa a, konbyen pwen nou genyen an total sou domino sa a? Sa ede timoun yo kòmanse wè kijan yo ka konbine pi piti nimewo pou fòme pi gwo nimewo. Yon fwa timoun yo pare, nou ka vire tout domino yo epi melanje yo. Nou konnen ke jwèt domino pou granmoun ka vin trè konpetitif epi yo gen règ tankou pa pale bò tab la. Men la, n ap itilize jwèt sa a kòm yon fason pou ede timoun piti pratike matematik yo. Donk, plis ou ka konte byen fò epi pale an jeneral de nimewo ki enplike yo, li pi bon. Apre sa, chak jwè jwenn 7 domino. N ap kite rès la nan yon pil. Avèk timoun ki pi piti yo, ou ka jwe ak domino yo fas anlè pou ede yo aprann. Apre sa, moun ki gen pi gwo doub domino a jwe li an premye. Kidonk, se t ap doub 6 mwen genyen la a. Apre sa, lòt jwè a dwe fè yon 6 matche ak youn nan domino li yo. Kounye a, lòt jwè a ka jwenn swa yon 0 oswa yon 4. Epi, si m jwe yon lòt doub, m ap mete l sou kote nan liy lan. Nòmalman, mwen vle debarase m de domino ki pi wo yo paske sa yo ap jwe kont nòt mwen nan fen an. Konsa, pandan timoun yo ap grandi, y ap kòmanse renmen ti estrateji sa a. N ap kontinye konstwi liy lan epi, si m pa ka jwe anyen, m ap tire nan pil pou tire a jiskaske mwen jwenn yon domino m ka jwe. Kounye a, avèk seri doub 6 sa a, si w ap jwe ak 4 jwè, p ap gen yon pil pou tire. Donk nan ka sa a, si yon moun pa ka jwe yon pyès, olye pou l tire yon nouvo pyès, jwè sa a ap oblije sote tou pa l. Jwèt la fini lè yon moun debarase li de tout domino li yo. Si nou rive nan yon sitiyasyon kote pèsòn pa ka jwe ankò, alò se yon enpas epi pèsòn pa genyen pati sa a. Si w ap jwe pou pwen, nan fen an, jwè yo ki toujou nan jwèt la ap adisyone pwen ki rete sou domino yo epi n ap anrejistre kantite pwen sa a pou jwè ki te genyen pati a. Lè timoun yo jwe domino, yo fè anpil pratik pou rekonèt kantite byen vit, yon kapasite enpòtan yo rele sibitizasyon. Epi, anvan yo ka sibitize tout 6 gwoup pwen yo, y ap pratike konte chak fwa yo jwe yon domino. Domino se yon bon fason tou pou prezante lide estrateji jwèt, lè w mande timoun yo ki mouvman yo panse yo ta dwe fè apre sa a e poukisa. Sa ankouraje timoun yo reflechi davans sou mouvman ki disponib yo, sa ki ede yo devlope konpetans rezonman lojik. Epi timoun ki pi gran yo pral teste konpetans adisyon yo lè lè a rive pou yo adisyone tout pwen ki rete apre chak pati.